Anpil kote nou pa t ale. Ide a, se ke menm pandan kanpay la, m te di ke fòk moun yo jwenn machin tou. Fòk pèp la jwenn machin, fòk pèp la jwenn moto. Leta p ap ka mache fè moun fè kado konsa. Li koute, li koute. Men Leta ap mete an plas yon sistèm pou ke ou ka antre labank e pou prete kòb pou achte moto oubyen pou achte machin ou. E sesi a dè to preferansyèl, a un taux préférentiel. E n ap travay sou li e pwogram sa prèske pare. Sepandan, fen dane, chèf deta ki renmen popilasyon l, mwen panse ke n ap gen dè kado pou n bay ane sa ankò. Kisa ap ye, nou poko konnen. Lè Tonton Nwèl ap bay kado, se lè kado a rive nan men w, ou konn sa l ye. Se lè sa w demare riban an, ou ouvè l epi w rele anmwe, eksplozyon de jwa. Ki bò prezidan ap rive ane sa a? Anpil kote ke n pa t ale ane pase, e petèt dè kote ke n te pase, men lesansyèl se ke m panse fòk nou fè yon jan pou nou pase plis kote e pou nou gen plis kado. E èske ap gen machin oubyen moto? M panse ke menm si se yon grenn oubyen, menm si se yon grenn moto, yon grenn machin, fò m ta genyen pou m bay nan peyi a kanmenm. M te pwomèt jèn ki nan lari yo, ki pa t janm te gen espwa pou yo woule yon machin, ke sou prezidan Martelly, y ap gen opòtinite sa a. M pa t janm di tout moun ap jwenn, m pa t janm di m ap bay. Nou fè jès la kounye a paske nou jwenn de moun k ap akonpaye nou. Men se sitou atravè pwogram kredi ke m ap prepare pou jèn yo nan lari a. E pwogram sa a, l ap vini. M pa t ko vle anonse l, men m ap di nou ke gon pwogram tou k ap pare, petèt nan menm pwogram desanm, kote bank lan m te di nou ap pare lajan an, jèn yo ap kapab aprann kondwi nan yon pwogram ke nou genyen. Lè w fin aprann kondwi, nou voye w labank, nou prete w yon kòb, ou ka achte yon machin, ou fè trafik epi w peye l. Donk nou la, n ap vini, pwomès se dèt, ankò yon fwa, prezidan nou an p ap bay de pawòl pou fè politik pou l ka fè 5 an l lan. Prezidan nou an vle itilize 5 an l lan pou l konkretize le plis posib lè pwomès ke l te fè nou pandan peryòd elektoral la. E se konsa m ap fèmen.